bagay ki grav, wi. Nou se yon peyi ki 95 pousan nwa, cheve krepi. Epi w ap di m, mwen menm, mwen pa ka lage cheve m. Men, blan yo, milat yo, ki te gen cheve swa, yo te ka lage cheve yo. E pou mwen, sa pa. Jodi a, Andedan, n ap resevwa yon achitèk ekselans. Émilie Cadet. Bonjou tout moun. Bonjou tout moun. Bonjou tout moun. Bonjou tout moun. Look what I got. Si w ap swiv li sou rezo sosyal yo, ou deja konnen li gen fason pa l pou l fè kreyòl tounen yon bèl avanti. Avèk imè, pasyon, li montre fòs kreyòl la se istwa, emosyon ak memwa tout yon pèp. N ap rantre fon nan epizòd sila. Epi bagay nen sa, m te tèlman enkonfòtab ak nen m, m te konn al dòmi ak pens. Wi, m te konn pense nen. M pa t janm vrèman wè tèt mwen antanke mwen m s on bèl timoun. Epi li di, men Emily, kijan papa w mouri? Papa m, li pa t kite okenn. Non, li pa t kite okenn nòt, mesaj, anyen. Donk. Ki laj ou te gen lè sa fèt? 14 an. So, gon kriz de mank de amitye. Men ou menm, se kòm. M gen zanmi tout kote. Ou gen zanmi tout kote. Tout kote. M gen anyen. Carel son, Carel is so nice. Carel ekstrèmman janti. Pa gen tankou Carel. Non, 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 ditou, ditou. Carel ekstrèmman janti. Carel toujou ap chèche yon fason pou ede lòt moun. Nan konvèsasyon sa a, nou pale de sijè ki delika e ki fè mal. Tèm sa yo enpòtan pou nou rantre andedan yo, yon fason pou nou geri ansanm. Demen toujou miyò. Kenbe la. Onè. Respè. Tanpri antre. Byenvini nan Andedan.